Tankou medam sa yo, medam sa yo, Blondie Ferdinand, Fednaelle, e Rutshelle, tankou medam sa yo k ap parèt sou rezo a konsa avèk kilòt. Anpil medam vin anba videyo yo, yo vin joure yo. Y ap joure, bon joure ou konnen an wi. Y ap rele yo bouzen. E se vye bouzen sal k ap fè yo pa respekte fanm, k ap fè yo pa bay fanm valè, k ap vann kò yo bagay. Ban m di w yon bagay, ey, koute byen. Medam sa ou wè k ap vann kò yo la a, k ap vann kò yo la a, ou menm ki chita lakay ou a, k ap kritike yo a, k ap pale mal de yo, ou pa yon pi bon fanm pase yo. Ou pa yon pi bon fanm pase yo. M pral di w, medam sa yo pa bouzen vrèman jan w ap di l la. Se pa bouzen yo ye. Kòmsi ou gen dwa pi bouzen pase yo. Se fanm pwòp yo ye, ban m di w sa. E y ap vann kò yo, se paske yo fanm pwòp. Paske pa tout moun ki ka vin fon foto la a. Tankou, m ap pral ba w egzanp, w ap met vye kilòt. Moun sa w wè k pa ka vin vann kò l la, kòmsi e vye kilòt sal ki sou li. Si w gen yon vye kilòt sal sou ou, ou pa janm met yon bon pantalèt, ou pa janm pwòp. Kòman w panse ou pral kanpe sou rezo a pou w vann kò w? Ou pa kapab. Ou pa kapab. E tandiske, moun k ap joure l la, l ap fè sa k pi mal pou l fè kòb, li gen dwa ap vann yon moun, li gen dwa ap fè maji pou l fè lajan. E tandiske medam yo, yo menm, yo gate anpil kòb nan kò yo, yo gate anpil kòb nan kò yo pou yo vann kò yo, pou yo fè lajan. M pa wè sa ka gon kritik ladan. Kòmsi Ayisyen kritike moun pou tout bagay, pou tout ti aksyon, li kritike moun. Tankou, ban m di w pawòl, yon gason ap pale avèk yon fanm. Tankou l ta di fanm nan konsa, oh, cheri, voye yon foto koko w ban mwen non, radòt bagay konsa. Fanm, si se yon fanm ki salòp, li p ap ka voye l. Men yon fanm ki pwòp, ki eklere, l ap kapab voye l pou l montre kò l paske l gen bèl kò. Paske fò w konnen nan lavi a, toutotan w ap fè yon bagay ki pwòp, ki bèl, ou renmen moun wè l. Ou konprann mwen? Toutotan kò w bèl, ou ta renmen montre l. Si pantalèt ou ta bèl, ou konn met bèl pantalèt, de seri ti pantalèt blan k ap rele klèp sou ou, kòmsi w anvi montre yo. Men si se yon fanm salòp ou ye, nen krèk ou tou sot, l ap chire pantalèt la, kòman w pral montre yon bagay konsa, ou pa kapab. Anpil moun ou wè k ap joure yo, se konsa yo ye, ou pa kapab, ou pa ka montre kò w, paske sa k fè sa, ou pa okipe kò w byen, ou pa gate nan kò w, chita ap manje gwo mayi moulen, manje gwo vye bout poul, vye vant ou tou tonbe, kòman w pral montre bagay sa, ou pa kapab. Men fanm sa yo ou wè k ap montre kò yo a, yo pwòp yo menm, fanm sa yo, yo ret tou benyen, yo santi bon, kòmsi fanm sa yo, yo prè pou yo montre kò yo. Nya, m pral montre w. Imajine w, yon fanm, ou soti w al travay 4 è di maten, ou rive nan travay ou chita sou yon vye chèz, fè jounen w ap travay. Ou ka panse ou pi pwòp ke fanm sa yo, yo menm k ap poste videyo 24 èdtan an, ou pa kapab. Moun sa yo ap benyen tanzantan, ou konprann mwen, y ap chanje rad sou yo, ou menm yon vye kilòt sou ou. Ou fè jounen an, ou pa chanje l. Kòman yon moun pral, ou ka monte sou rezo a, epi ou pral poste yon foto avèk vye flan w tou nwè? Hein? Ou pral poste yon foto, ou pa kapab. Kounye a, e sa k fè? Anpil fanm ou wè k ap joure medam sa yo, tankou Fednaelle, Jenny Queen, n ap pale w, n ap di w Rutshelle, e tankou Widiana, e nou pral pran toujou, gen Djoulie, gen vye Shassy, e n ap di, gen toujou, wi, gen anpil moun toujou. Gen Jenny Queen, ou pa ka pa joure yo. W ap joure yo kanmenm, paske sa k fè sa, se fanm pwòp yo ye. Men moun k ap joure yo a, m p ap janm al panse ke l se yon bon fanm. Moun k ap joure yo a, yon vye bouzen l ye. Yon vye bouzen sal. Si w pito fanm sa w wè k ap joure yo a, nan jounen an, li plimen a 5 nèg, o 10, 15 nèg. Koute wi, e tandiske fanm ou wè k ap poste foto yo, yo gon sèl nèg la y ap plimen. Pou m montre w, yo gon sèl nèg la y ap plimen, men moun ou wè k ap joure yo a, y ap plimen avèk 10, 15 nèg nan yon sèl jou a, tande. Kòmsi w pa konn afè yo, men yo pa ka parèt sou rezo a la pou yo met yon foto. Paske vye kò yo tou lèd, vye flan yo tou boule, e krèk la menm ap sòti, ou pa ka montre foto sa yo. Anpil fwa wè w mande yon nèg ta pale avèk yon fanm yo an distans, epi nèg la ta di, a cheri, m ta anvi wè, m ta anvi wè bagay la, m ta anvi wè bòbòt la, bagay la konsa. E voye yon vye foto ban mwen. Fanm nan ap mare, li gen dwa menm fache, paske li gentan konnen kòman kò li ye, li pa yon fanm pwòp, li pa nan pozisyon ke pou l al voye yon foto e fè yon moun kado. Men fanm pwòp ki eklere a, l konnen kò l prepare pou sa, ou konn kisa l ap fè? L ap mete bèl kilòt li sou li, ou konprann? Gen bèl ti kilòt li sou li, epi nen krèk li pa sòti, epi l ap voye l nòmal. E menm jan avèk fanm sa yo ou wè k sou rezo a la a, yo menm yo pa pè poste kò yo, Sa k fè sa? Yo fè kòb, yo gate kòb nan yo, yo gate kòb nan kò yo, ebyen, yo jwenn priyorite, yo kapab poste sou entènèt la. Epi konsa yo menm yo fè kòb. Men, yon vye fanm salòp, k ap pase jounen an l pa benyen, avèk yon pati vye kilòt tou sou li, li pa ka parèt sou rezo a la vin poste yon videyo. Kòman ou pral parèt sou rezo a avèk kò w tou sal, vye kilòt tou sal sou ou, avèk vye flan redi w, ou pa ka parèt. Ou p ap gate kòb, ou p ap achte yon vye krèm pase bò flan w pou l vin wouj. Pi fò ladan yo k ap joure medam yo, e se bouzen, o se kò yo y ap vann, yon pakèt, yon pakèt jouman y ap ba yo, kòmsi yo pi bon pase yo. E poutan, manti non. Yon pakèt moun lèd k ap joure yo, moun sal wi k ap joure yo, moun ki pa janm met yon bèl kilòt sou yo. K ap joure moun sa yo, ki kanpe dèyè medam yo, k ap plede joure yo, k ap di yo sal. Bon, m pral pran egzanp sou mwen. Mwen menm se yon nèg lèd. Imajine w, m konnen tout fanm renmen gwo bwa. Dakò. Tout fanm renmen gwo bwa. M ta konnen m gon gwo bwa. Kisa m ap fè? M p ap pè poste kò m paske si kò m bèl, m gon gwo bwa, e m ap mete yon boksè sou mwen, yon boksè blan, ou konprann mwen. M toujou ap montre bwa a, paske m konnen tout moun pral gade l, paske tout fanm renmen gwo bwa. Men, si m gon ti bagay, yon ti bout bwa nan dèyè m, yon ti bout bwa konsa, m pa ka pa al pran l, ap al poste m sou rezo, ap al fè moun rayi m pou granmesi, ou konprann mwen? Paske, menm si w tande y ap joure, depi yo wè bwa, tout fanm renmen wè bwa nèg. Okipe yo. Wè tande y ap di w, oh non gen fanm la, tout fanm renmen wè bwa nèg. Ou konprann, ou ta pèdi chemen, ou ta di, woy, gad gwosè yon bwa, tout fanm ap kouri al gade. Tout fanm ta renmen wè yon bèl bwa. Okipe fanm k ap di w sa. Tout fanm ta renmen wè yon bèl bwa. Ebyen, e sa m pral di w, si w se yon moun sal, yon moun salòp ou ye, ou pa konn byen benyen, ou pa byen pran swen kò w, e bout vant ou tonbe sou bouboun ou, menm wè yo pa ka wè l, kòmsi vye krèk ou ap chire pantalèt ou, kòmsi si yon moun ta mande w yon vye foto, ou p ap ka voye l. Ou konprann? Oubyen ou pa ka vin sou rezo a pou vini pou poste yon foto. Paske sa k fè sa, se yon moun lèd ou ye, kò w lèd. Gen moun nan wè k met bèl rad sou li, li mete bèl rad sou li, e poutan, se rad yo k parèt, se pou moun li ye vrèman. Ou konprann? Se yon bout sak, se yon vye fòm, jan yo konn ap di, jan Jimmy Danger konn ap di Natacha, yon vye fòm krapo. Yon vye fòm krapo moun nan genyen kòmsi li pa ka vin parèt sou rezo a e pou l poste yon foto. Alò se sa m ka di pou medam sa yo, mwen m pa wè lè yon moun ap pral kanpe ap joure yo bouzen, ap di se kò y ap vann, mwen paske yo moun pwòp yo ye, ki se fè yo ka parèt sou rezo a, yo vini, yo poste foto yo jan yo vle, yo moutre bòbòt yo jan yo vle paske yo gen bèl bòbòt, yo gen bèl kilòt. Epi mwen menm, pou bò pa m, medam sa yo m bat gwo aplodisman pou yo paske yo pwòp, ou konprann mwen. Men sa w pa vini yo, yo pa kapab. Vrèman, yo pa kapab. Yo pral di w se levanjil, no, pa gen radòt sa pyès. Se levanjil sa. Pa gen radòt sa pyès. Kòmsi depi moun nan te bèl, li toujou renmen fè yo wè l. Imajine w fè yon biznis bò wout. Ou p ap renmen pou tout moun wè l? Biznis lan bèl. Imajine w fè yon bèl kay. Bon, gen de moun, tèlman kay li bèl, li toujou ap chèche moun mennen lakay la pou yo ka vin manje lakay la pou tout moun wè jan l pwòp. Imajine w se kò w, kò w ta bèl, ou pa t ap renmen tout moun wè w? Ebyen, poukisa lè w ap sot lakay ou, poukisa lè w ap sot lakay ou, ou oblije ap mete w bèl, e pa pou yo ka wè w, e pa tout moun ka wè w bèl, hein, pou yo ka wè se yon bèl fanm ou ye? Ebyen, se pa kò w ou pa ta ka montre? Kounye a m pral mande w, lè w al nan plaj, Eske lè w al nan plaj, a kisa w rete? Pa pantalèt, tout moun p ap gade flan w, hein? Gen yon ti bay tanga yo mete, pase nan fant tou dèyè w, eske tout moun p ap gade l? Tout nèg ap gade koko w. Kounye a, kòman w pral konprann si yon nèg t ap pale avè w, li ta di a cheri, pa gen nèg ki pa renmen wè koko mesye. Li ta di a cheri, m ta renmen wè koko w wi bagay. A ou pral fè ostre ap fè makak, se yon fanm salòp k ap fè sa. Kòmsi yon fanm pwòp, li ta, l ap toujou montre kò l. Ou konprann? Moun ki gen bèl kò, fò w wè menm, moun ki gen bèl kò toujou montre kò l. Kòmsi moun k ap sere kò l, kòmsi se yon bagay li gen ladan, li pa ka montre moun li. Ou konprann? Menm si fanm nan te gen mari, menm si fanm nan te gen mari, pa gen tout radòt sa ladan, tande. Sa se rans. Sa se radòt. Pa kite moun kenbe. A fanm sa kenbe.